Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Depi m di Barikad Crew, Rock Fam Lame a, tout moun konn sa l vle di. E menm jan, depi m di Fantom, Atwòs, tout tizè rap konn sa m vle di. Jan sa te anonse, Atwòs patisipe sou nevyèm albòm solo Fantom lan nan Bòlyo, sou trak Isiba a. Mache ou mache byen pou pa kouche. Isiba pa gen okenn moun k ap fè w kado. Ou ka panse w ap viv poutan lavi a ou bay do. M sezi wè ti nèg lavi a ap bay tap lòt nèg file kou ti kap fè yo fwonte pou. Bèl trak. Fantom fon pòs sou Instagram pou l di, Mwen eskize m devan mesye sa a, m te byen avèk li twò ta. Li tag Atwòs e di l ke l se yon gwo gason. Atwòs reponn pou l di, Mèsi anpil frè m. Ou konnen deja tout respè m gen pou ou depi lontan bro. Nan kòmantè yo, anpil moun felisite mesye yo pou gwo jès sa. Rap kreyòl devan. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Blaze One Vètè anonse on trak ak tout videyo. Li te bay on ti goute sou IG, ann fon ti tande. The God is back. The God is back. Tiwa Production. Samuel Davis. Se sèl nan HMI pou wè powèt k ap fè sosyal pa siyen milyadè. Sèl nan HMI pou wè blogè ki gen platfòm yo tounen chilidè. Sèl nan HMI pou wè atis monte sou stage genyen bouda sou pèp. Sèl nan HMI pa gen talan pou gen lajan se sèl sousou k ap fè. M p ap di bonjou, m p ap di bonswa paske m pa bezwen konnen ki lè w pral tande m. Ki hit ou fè pou kò w san featuring pou ap vin ouvè djòl ou pandan w pa t mande m. Mizik m ekri ap rete etènèl, nou wè sa n enspire yo p ap janm ka rantre l. Menm si w rapè te gen 10 000 albòm, bon chay polis kouche m yo l p ap janm ka. Fanatik Vètè, fanatik rap kreyòl, ret veye paske atis la pa bay on dat fiks. Cristal gen yon nouvo mizik nan wout ak tout videyo pou premye janvye sa a k ap vini la, ki titre Dark Rap. Fanatik Biggy Style pran ti chèz ba nou epi tann atis la. Se te ribrik pa w la, Twist News. Pataje videyo sa, kòmante l, like li. Si w nouvo sou chanèl la, pa kite l san w pa abòne epi klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.